Paske nou konnen son manbo w ye. On ti pwen. Kounya la, m bezwen. Ki kaka sa nou menm nou ka bay kabrit? E pa se la sa. Kèt, m gon fanm men m tèlman renmen madanm mwen, m pa vle pèdi l pou pè pap. Paske depi w pa gen lajan, ou pa ka gen fanm. E mwen menm m gen kòb. Lòt jou la li rele m, li mande m yon kòb, ban m tou rele l. Alo boo, kòman w ye? Ah, m anfòm cheri, m anfòm. Non, timoun yo tande k pale a, e timoun e vwazen yo se. Wi. Mwen menm sòti al ki kote? Bon, pou m gen pou m sòti, se avè w senpman pou m ka sòti wi. Dakò, epi, bon, ou konnen se yon transfè ou te fè pou mwen talè konsa, e m ap vin pote kòb la pou ou. Wi, kòb ou te bezwen pou te, wi, pou te rezoud pwoblèm lan, dakò cheri. M ap fè sa, dakò cheri. Ok. Men sa m ap pale avè Dezo la, m pa vle pou li pa dakò non men gade tenten. E vre anpil moun ki te konn ap radote papa. Kounye a m pral enpoze m frè m. Gen bèl ti grimèl mwen. Byen pull up. Yo e pa pale ou sèl man. Bon w konnen, depi moun sou wout siksè dèfwa fò w fè ti pale pou kò w man. Ya m dakò wi man. Yo sa w konnen m vin di w la man, ou wè ti manbo ki rete anba nan kay kote Mistali te rete a man. Ki bagay manbo misye ap vin pale m la man? Bon bagay m ap di w man, yo wè ti manbo sa man, yo di m, yo di m e manzè bay bon kou wi man. Enben mwen menm chache pou met kòb nan mouda w wè l chache pou mwen man. E pa pou kòb monchè, bon w konnen m te di m. Bon w te di m ansanm avè fanm nan li pa janm baw anyen menn pou e kota manzè menn pou manzè baw on kou menn pou konnen sa wap fè avè fanm nan menn. Monchè ou mèt ale ma reflechi sou sa tande. Enben pa gen pwoblèm menn, men fò w fè sa vit wi menn. Monchè de kisa misye vin pale m la menn. Se vre map depanse kòb vre. Ok antoulèka m pral eseye. Ti manbo sa, se bon ti manbo, bon bagay. Wè, gade, gade m. Èske w manke bagay pye la? Èske, yo, ti manbo sa tèlman bon pitit, se li menm ki fè m vin dyaspora. M ka soti nan lari konsa, ak on moun. Enben sè m, ban m di w, se menm ti manbo sa ki anba sa, ki fè mawozo a pou kipe m konsa sè m. Ou potko janm konnen. Ah, manzè bon, manzè bon. Mawozo a tèlman ap vide lajan, li vide lajan sou mwen e m poko janm ba l anyen. Oh! Ah, manzè bon. Genlè kò la pi fò pase m. Ou wè m tèlman bon, anfen m pa konn pase kisa. Mwen sè m. Mwen wè ti manbo sa, m bezwen lè l ap fete, dekwa. Ya, nou chak ap, n ap ba yon gwo kado. Paske m di w sè m ka soti nan lari konsa beng, menm si se sa ak yon zanmi, plizyè zanmi, se mwen yo toujou wè, nèg ki gen lajan. Mwen yo toujou wè. Enben se sak pwoblèm. Mawozo apèn rele m la wi. Sèm. Oh bebe ou konnen ou te mande m yon kòb. Gade, tire sèm. M pral, m ap pote l pou ou wi. Mawozo apèn rele m la. Sèm, se sa pou m bay sekrè m wi. Gade. Epi ban m di w tou, sèl ou k gen sekrè m tou. Li apèn rele m la. Oh ou te mande m yon ti kòb la, m ap pote l pou ou. Ou pa wè se menm manbo sa. Pase m pa dakò zanmi lage koze nan lari, ou ka se menm manbo sa. M konn sa sè m, m konn sa besti, ou pa bezwen enkyete w. Besti ou konnen tou, bay manbo sa m ladann tou. Ou pa bezwen enkyete w. Ou vin wè m la tou, ta pote yon ti, ou ta pote yon bagay, se gran fanm ou ye, moun ap vide lajan sou ou, pa pote anyen pou mwen. Bon pitit ou tèlman, mwen menm m tèlman sezi w anfen, ou bèl wi madanm. Mèsi cheri, ou menm tou. Ey, sè m ap gen dyaspora sou li manman. Yes. Wouch pitit, pitit m pa konn sa pou m fè nan jou yo la. Una mind no go touch ground. Una mind no go touch ground. Se pa m kite bagay sa ou tande. Se pa anpil. Ban m de ti bagay. Ou konnen mawozo a gen kòb, m ap planifye pou nou ka sòti ansanm avè l. Men ann ale tonnè. Mwen m di w mache vit. Pa ka gon manbo k ap bay piyay konsa, hein, k ap bay manje. Li te mete manje a ba w n ap manje. Timoun legliz m ye, mwen e legliz granmoun nan m te leve. Madanm marye bay manje ap pale, w ap pale de bay legliz. Madanm marye mache ann ale tande tonnè. Ki koze sa nan peyi tonnè a? Manbo! Manbo! Manbo m tande w ap bay piyay papa. M ap dòmi feray deja gason lagè n pa sa. Madanm la pa tranble non cheri. E frape tèt sa vle di m lwa k ap fè l. Sa pa sa ki sa ki sa men ki sa k mennen nou isi. Genlè se lwa ou ye, lwa k fò sa. Kisa k mennen, wi, te vrèman ap grate m. Sa k mennen nou isi? Ojis, sa k mennen nou isi? Ah, men gen gwo bagay k ap repete la, atansyon. Enben, soti nou manman, soti nou tant. Tant. Sa n genyen ojis? Tant, tant. Ou pa gen manje la? Enben soti non lwa. Wi soti non labri kabrit la m fwape. Soti non. Madan marye, men manje siga, men manje siga devan nou wi. Sa k pase? Sa n gen ojis? Nou jis vini la e paske nou konnen son manbo w ye. On ti pwen. Kounye a la, m bezwen. Ki kaka sa nou menm nou ka bay kabrit? E pa se la isa. Nou ka, se kwa nou, nou vin dèyè pren nou an? Kòman? Kòman?